Volonte a, se ke 2 atakan pwent nou yo t al eseye fè yon sòt de mini pressing, epi tou les 4 milieux et les 4 défenseurs, yo menm, 4 milieu yo, yo un petit peu alinye. E nou kapab poze kesyon, èske devan advèsè ki pi top, nou defann konsa, li p ap kapab mete nou an difikilte? Li ka sa. Men nou konnen ke nan foutbòl pa yon kesyon de 4-4-2, 4-2-3-1, 5-3-2, 3-5-2, se sitou la, se nan animasyon an. Kòman jwè yo dispoze lè yo pa gen balon an? Kòman jwè yo dispoze lè yo gen balon an? Paske jwèt la se ou chase balon 3 fason. Se ou chase l bonè, sa vle di ou chase l wo a, ou chase l entèmedyè an ki se o milye, oubyen ou chase l ba. Ekip ayisyèn nan te ap altène yon blòk wo e blòk ba, e blòk e medyan. Lè n gen balon an, e volonte ekip ayisyèn nan se te sòti balon an pou nou kapab jwenn sikwi de pas avèk vètikalite. Se sa premye mitan an te ye. E sitou sòti balon sou lè kote. Dezyèm mitan an, lè antrenè a fè kantite chanjman l fè yo, ekip la pral varye sòti de bal li. Notamman avèk Bellegarde, m pa t twouve Bellegarde ekstraòdinè. Men mwen te twouve Bellegarde enpòtan. E se sa ki gen nan jwèt la. Bellegarde te arive fè yon ti jonksyon bonè ap mitan teren an e m p ap di atak la men sitou rann jwè k ap jwe devan yo jwenn balon an avèk pi plis rapidite. E se youn nan bagay jeneralman m konn un ti peu repwoche Bellegarde. Bellegarde konn gen yon touch an plis, yon de touch an plis. M pa konn se paske fizik li a pa totalman o top paske reyalite Bellegarde pandan sezon an, notamman dezyèm pati sezon an, se yon jwè tou ki pa toujou jwi de sante. Bon, mwen wè gen anpil moun la ki ap, kòman m ta di la, mwen menm, m panse ke se byen pou n ap viv, n ap viv an demokrasi. Se nòmal pou n ka pa dakò yon moun. Se nòmal nou ka pa dakò yon moun sou analiz. Se labib wi, bon, menm labib gen moun ki, gen moun k ap poze de kesyon. Men, m pa wè kòman ke yon moun panse, yon moun ki se, ki genyen otorite dabò, m toujou di sa mwen menm, laprès ayisyèn, GOAT la e pa Dizimon li ye. GOAT la e pa Dizimon li ye. Pa Dizimon e GOAT la. Sa vle di ke se yon mo m pa renmen itilize wi. Men si nou p ap galvode mo sa, se si gon moun ke mo sa plis kole avèk li, se Patrice li ye. Patrice Dumont se, e pa lekòl misye fè ankò. Patrice Dumont fè lekòl. E la bòn ekòl. Paske gen, ou ka fè lekòl epi tou ou fè nenpòt lekòl. Men misye fè, misye mete yon bagay atè a la, monchè, e, si w fè chemen sa ou bon wi. M panse ke Patrice merite respè. Patrice merite pou moun konteste opinyon l. Se nòmal. Tout moun, tout moun, tout moun ka di yon pawòl moun pa dakò avèk li. Men, nan sosyete nou ye jodi a la, nou tèlman genyen yon ti pwoblèm de moun ki genyen, ki fè de bagay ki merite respè nan peyi a, lè se moun sa yo, e m pa di, m pa ka se mwen pou di moun pa atake, bon, m p ap janm di moun atake moun. Men, mwen panse ke nou ta kapab fè konsiderasyon an nan dimansyon l pou n fè l la. Mwen menm m pa t analiz sou tab la, mwen menm m pa dakò. Kisa m pa dakò a? Mwen kwè ke m poko ka pale de jwè a, m p ap met Bellegarde an dout. Kounye a, gon bagay ke misye te di, men se sèl si yon moun pa nan foutbòl wi pou di se manti. Dezyèm pati Bellegarde la, ou ka di ke se paske fizikman li pa t toujou anfòm. Men misye fè dezyèm pati sezon difisil nan ekip Wolverhampton nan. Epi tou m pa kwè ke Pepe te di ke Bellegarde pa merite nan Ayiti, se pa sa m panse. Bon, m p ap di m pa sonje, se jeneralman nou deside pran sa n tande a. Misye di ke misye pa gen plas li nan ekip la kòm moun k ap kòmanse, sa diferan. Sa diferan. Se pa avi pa m, se pa t avi lòt moun sou panèl la, Bertinie, m kwè petèt ke lòt moun ankò. Tout moun te di ke Bellegarde te se yon jwè ki jiskaprezan rete yon jwè kad nan seleksyon an. Men lè yon moun se yon opinyon li bay, epi tou se pa yon moun ki jis di yon pawòl, moun nan di ke li wè ke jwè a pèdi plas li nan klèb li, e li twouve ke lè misye jwe yo, li pa detèminan. Men sa e sa mwen tou wi. Kounye a, sa k fè mwen wè sa, mwen m pa met misye an dout nan seleksyon an, se paske se Ayiti. On jwè ayisyen k ap evolye nan chanpyona Dangletè, menm ke li te jwe chak 10 minit fen match, monchè, jwè sa gen kredi ase pou li kapab on jwè enpòtan o sipèlatif pou Ayiti. Men atansyon, on moun ki genyen konesans jwèt la ki se yon antrenè, moun nan gen dwa pa santi l konfòtab lè jwè yo pa, lè jwè a nan sitiyasyon difisil. Jan m di la, se pa paske m dakò avè l. Men, Patrice Dumont merite anpil respè. M panse ke Patrice merite anpil respè. Epi tou, on moun pou opinyon moun, m panse ke Patrice merite respè. Nou ka, nou wè sa a, jeneralman, m pa rantre nan pil bagay non. Men wè sa a, m panse ke fò nou fè l. M panse fò nou fè l. Chemen sa m panse se pa yon pi bon chemen pran ke sa. Jan m di la m pap defann i, m pap defann, m pa gen menm, m pa konsevwa sijè a menm jan avèk li non. Men misye pa di anyen la pou l merite tout pawòl sa yo. Misye jis bay on, misye jis fè yon analiz o zye dantrenè, on moun ki genyen, ki konsidere ke on jwè ki an difikilte nan klèb li, se yon jwè ki kapab bese mantalman. Ki kapab bese nan premye men men se sa l te ye. Jodi a seleksyon an ap jwe a 8 è e AyiboSport ap akonpanye nou jan l te fè l nan premye match de preparasyon an. Bon, lè m di premye match la, avan dènye match preparasyon paske se 4 match de preparasyon, te gen 2 sa an mas yo. Ayiti ap jwe jodi a kont Pewou. Nou espere ke Grenadye yo ap kapab sòti yon masterclass pèfòmans jan nou te fè l nan premye match tès nou avan koup di mond lan. E nou espere ke na kapab fè sa paske vrèman seleksyon sa li vrèman bay on moun on espwa. E se espwa sa mwen menm map mande nou, èske nou panse ke Ayiti kapab mete dimansyon espwa sa nan yon dimansyon spò ayisyen an pat janm ye? Paske genyen moun kap fè analiz tankou PP yo, sa vle di la ki analize sou lè detay, men genyen aspè emosyonèl kesyon an. Aspè emosyonèl kesyon an ki ap, ki en ti pe ap baze sou rezilta yo, paske tès match yo, mwen m panse, m panse se pi gwo bagay ki kapab rive yon ekip. Lè yon ekip kalifye de konpetisyon an, ekip ki jwe faz kalifikativ la, ekip sa, aprè sa, ou wè ekip la se moute l ap moute. M sonje m te di sa, Ayiti depi aprè kalifikasyon ekip la se upgrade l ap, sa vle di se ekip la se moute l ap moute. Ekip la pa menm stagne, ekip la pa menm rete nan dimansyon li a, ekip la ap moute teknikman, taktikman e endividyèlman. Sa vle di pou se yon bon bagay li ye pou ekip la. Bon, m panse ke youn nan lòt bagay n ap swiv jodi a la, e m panse ke se sa ke panèl ki te anime anpil nan pati deba, se kisa sistèm antrenè ap ye. N ap swiv sa e n a genyen pou pita pou n kapab dabò lè nou vin gen 11 lan, n ap kapab analize l. Aswè a, nou p ap gen, jodi a nou p ap gen sèlman seleksyon kote mesye yo. N ap genyen e Ayiti kote dam yo tou. Ayiti ap genyen pou nou jwe 2 tès match. Dabò, jodi a a midi, Ayiti ap jwe kont Nouvèl Zelann ankò. Nouvèl Zelann kont Ayiti, sa se kote medam yo. E sa se kote medam yo, Ayiti k ap genyen pou nou jwe match enpòtan an novanm k ap vini la kont Le Mexique. E si nou genyen match sa, n ap fè kou doub, nou kapab ale nan koup di mond lan, nou pwale tou nan Gold Cup. Nou espere ke Ayiti ap kapab sòti on gwo match. An nou gade nou la e lis medam yo, e se sa wi. Mesye yo tèlman pran espas, jodi a la, e medam yo, yo, e medam yo, yo vin pase, se pa menm reyalite a tou. Se pa menm reyalite a e li ye tou. Foutbòl gason an, si li genyen menm rezilta foutbòl fanm yo, sa vle di ki nan yon peyi, foutbòl gason ap mache, foutbòl fi ap mache, mwen kwè ke foutbòl gason an ap gon ti plis. M pa seksis non, men e mwen kwè ke foutbòl gason ap gon plis. E nou pral vini avèk lis medam yo. Ayiti k ap jwe e 2 tès match jan m te di l li a e nou espere ke seleksyon an nou ap kapab sòti yon gwo match, e paske nou konnen nou genyen anpil, anpil, anpil tou kote medam yo. E seleksyon nasyonal nou an ki ap jwe yon bon tès match, vrèman yon bon bon tès match e kont e Nouvèl Zeland, nou espere ke n ap kapab e fè menm rezilta yo pou nou kapab e kontinye anime ekip la e pou nou kapab bay Ayiti yon posiblite la e pou nou kapab al jwe yon dezyèm e koup di mond kote dam yo apre 2023 e nou kapab vrèman la e al chache yon lòt kalifikasyon pou nou al jwe koup di mond lan. Men lis medam, men lis grenadyè yo, e genyen Keina César e Pitrus ki se youn nan gòlkipè yo, Océane Toussaint, Nerly Médian. Kòm defansè yo, Ketna Louis, e Nia Jean Baptiste, Jennifer Limage, Bettina Petit Frère, Amanda Pierre Louis, Tabitha Dougy Joseph, Claire Constant, Cassandra e Decombe, Alissa Manas, epi tou Mirlande Pierre Jérôme. Kòm mitan teren yo, Deborah Bien-Aimé, finalman ki vin ki vin ki vin jwe mitan teren nèt, m te renmen lè l ap jwe santral tou, Sherley Jeudi, Melchedael Dumornay mèt ekip, Alicia Ibrahim, Dahana Pierre Louis, Joséphine Vanoxim e e Emily Joseph. Kòm atakant yo, Chelsea Domon, e Roseline Eloissaint, Nerilia Mondésir, Loudjina Etienne e Keisha Gay se jwez sa yo ki ap reponn prezan jodi a avèk seleksyon nasyonal la. Jan m te di talè la, Ayiti k ap genyen pou nou jwe 2 tès match, youn jodi a a midi kont Nouvèl Zeland e youn le 8 n ap genyen pou nou jwe la kont Gine Ekwatoryal. Bravo avèk ekip la, an nou espere ke lè m di bravo a paske nou gen match pou nou jwe, an nou di bravo tou pou pèfòmans dansanm ekip la ap genyen pou l pwodui avèk, bon, pou nou espere ke ekip la a kapab pwodui anpil rezilta.